machin, m pral Pòtoprens. Pandan m moute machin nan, m pral Pòtoprens. Pandan m pral pran yon kote k rele, m fin kite Tomond, m apral pran yon kote k rele Savanèt Kabral. Gon dam ki pile pye m. Nan fè malèlve, fè malèlve, l ap mande lòt moun yo dega, l ap manke lòt moun yo dega, epi pile pye m, pow! Epi m santi i frape m, epi m gade manzè, m di, pouki w frape m nan eta sa? Li di w pa t ka ranje zago w? M di kiyès ki gen zago a? Li di ou menm mesye, ou pa t ka ranje zago w, ou pa t wè, ou pa t wè m t ap fè bak. Ou konnen pral lakoz tout moun nan machin nan mouri. Se sa k fè m pral di legliz yon bagay. Lè w ap viv nan tip de mond sa yo, ou s on moun ou pa ka fonksyone san Jezi. Lapè Bondye avè w. Paske pafwa, dyab la mechan. Pandan moun nan gen vye angajman li sou tèt li, anpi ou menm w ay moute menm machin avè l, anpi ou s on dlo ak sèl, ou pa gen pwisans ki pi fò a, Menm jan David di, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant, anpi lavi w pral gaspi. Li pral lakoz pi fò moun yo mouri. M di manzè mwen gen zago a, li di wi. M di manzè moutre m zago a. Li di e pa li. E pa li. Sa w ap fè, malgre l fin pile m, se sou batay li ye. Men m konnen yo frekan. Men mwen menm se te ton bwa dife tou. M pa nan pale anpil a manzè. M sèlman di chofè a kanpe machin nan mete m atè. Pase nan zòn manzè atake m nan, yo pral pran kote k rele Kanj nan kèlke minit. M a pral chavire machin nan nan tou a. Yo p ap menm gentan rive dlo gaye. Majorite moun yo ap mouri. Apèn machin nan te ka gen pwè de 30 epik moun. Li byen si sèlman se 7 nan yo ka pral sove. E sa ki pi rèd la, se yon sèl moun ki fè sa. Epi lè m desann machin nan, chofè a di kote w prale, m di m rive. M di m te peye w kòb mwen, kote m rive a m desann. Epi m te gen yon patnè nan machin nan, m di a misye, m di misye, desann machin nan. Gon dam ki la, li di, ah gade sou machin nan, nèg ap fè bagay, ap fè malèlve, yo fin pile li, l ap bagay pale anpil, gason pa konn nan pale anpil, ou prese ou pral Pòtoprens, moute machin nan paske se ou k pral ede mache bagay yo, si mesye a vle pèdi tan, li kite mete, ou pa wè mesye a sanble yon moun ki bwè kleren? Sa se yon lòt ankò wi. Ou konn sa k pase? M pa di B, m pa di C. Sèlman m di patnè w ale. Pa bliye m di w rete. Misye di, a monchè m prese, n a jwenn Pòtoprens. M di misye ou mèt ale. Epoutan nan 10 minit sèlman, tout ap mouri. Gon dyab ki rele Olowoum. Olowoum pa nan jwèt a moun, paske mwen m te fè dènye, sa vle di m pa bezwen limen chandèl pou m entèpele yon dyab. M te fè, m te rantre nan sistèm ki rele liptonizasyon. Depi w gentan fè pati sa a, ou gen aksè, ou ka inoptize. Ou gen aksè, ou ka rantre an kominikasyon avèk yon demon pa lapawòl. A vle di m ka fè entèpelasyon an pa lapawòl, paske m gentan fè jeni an sòsèlri, m gentan fè tout dimansyon yo, paske m fè sizyèm dimansyon maji nwa. M peye sakrifis, m fè tout pri yo, m peye tout pri yo deja. A vle di, m gen aksè avèk lemonn envizib ni anba, ni anlè. Paske m te fè yon alyans avèk espri k rele espri djins, espri estratèrès. M gen aksè, m ka chavire yon avyon, m ka chavire yon machin, m ka jete yon motosiklèt, m gen aksè, m ka fè yon moun andan kay ou, m fè w leve vin jwenn mwen. Gen bagay m pa gentan di nan 21 jou a, lapè Bondye avè w. M ka fè chalè a vin tèlman cho. Anndan, m ka fè w pete pòt la vin jwenn mwen, m pran w. Paske m gen espri m ka entèpele sou do kay la, depi m fè espri a, depi m moute do kay la, m pran farin mwen, m trase yon vèvè sou do kay la, m ap entèpele espri a sou do kay la, mwen m ap kanpe atè, toutan espri a anlè do kay la, anpi anndan an tounen yon fou. Si w pa pete pòt la w soti, tout moun ki anndan nèt ap mouri. Pòt la pou pete. E pandan w ap pete pòt la, tout pòt gentan sèke nèg avèk kòd nan men, se pare tèt ou mete kòd tounen bèt ale. Lè yo leve nan maten yo jwenn kay la vid. Lemond frajil, m pa konnen pou zòn kote w soti a, si yo jwe ak moun. Men lakay mwen pa gen jwèt. Lakay mwen pa gen jwèt. Lakay mwen se bagay serye nèg yo regle, e nèg yo pa nan jwèt a moun. Sa fè m ta renmen chak grenn moun la tou, pandan dyab ap regle bagay serye, ou menm se pou regle bagay ki pi serye toujou. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Bagay ki pi serye. Tande byen. Men kè pele w lo ou m rapid. M foure men nan pòch mwen, m rale yon kanè priyè m te genyen, epi m rale yon plim, epi m klike sou non w lo ou m, epi rapidman m make nimewo plak la nan yon fèy papye rapid, paske m toujou gen sa yo nan valiz mwen. Lè m fin make nimewo plak machin nan, epi rapidman m di yo lo ou m, pa gen lòt bagay w ap fè, a la segonn, ban m sèvis. M te gen yon klou sèkèy nan pòch mwen. M rale klou sèkèy la, m plwaye l nan papye a, nan nimewo plak machin nan. Epi rapidman, Espri a pale avè m nan zòrèy mwen. Li di m kote pou m chavire l, Mòn Kabrit? M di non, pa Mòn Kabrit. M di lage l nan Toukanj. M di la ap bon pou mwen. Legliz tande byen. Alepòk, se te machin bwat pi souvan ki te konn fè wout sa. Te gen ti pikòp tou wi, men yo pa t anpil. Sa te vin fè pi fò se te machin bwat. Lè sa wout la pa t bon. M pral ba w sa k pase. Mond lan frajil tout bon vre zanmim, ann tande temwanyaj sa, ann tande sa malfektè a li menm an li koz. Machin nan pèdi fren depi anlè tèt mòn lopital la l ap glise. Tout teknik misye ap fè, l ap chache fren, li pa ka jwenn. Machin nan ap glise desann a misye e falèz la pa anba konsa. E pa kote si w tonbe w ka viv non, pa gen moun, pa gen moun Kanj la? Ah, gen kèk grenn moun la. E pa kote si w tonbe w ap viv non frè m. Machin nan pa gen lòt. Sa m ap di la, si gen moun Kanj la, vrèman gen kèk grenn moun la, sa m ap di w la, se pa blag m ap ba ou non. Pi gwo espedisyon k fèt pou touye moun, se la yo fèt wi, yo pa fèt lòt kote non. Yo pa, Mòn Kabrit manje kèk grenn moun, men Kanj manje tout moun Plato Santral. Paske se la tout machin yo tonbe, paske la nou gon dyab nan tou sa ki afilye avèk pon an, avèk idwo idwo a, kote ou wè yo mete bagay kouran an ki mache avèk dlo a la, dyab sa rele lavalas, son dyab bouk kabrit, li mechan anpil. E depi ke nou gentan pale avèk dyab sa k rele lavalas la, dyab bouk kabrit de tete moun sa son bafomè li ye, depi nou gentan fè alyans avèk Olowoum, machin sa pa fouti travèse espas sa. Li pa kapab. Swa 3 ka moun mouri, swa machin nan plonje yo pa jwenn li menm. Tout moun fè labou. Menm kote machin nan rive nan tou a, epi rapidman, Olowoum baskile l nan tou a, fas anba, li woule nan tout zo wòch yo, moun rache, moun koupe. Dam sa a ki te di m si m pa t ka rale zago m nan, li menm li yo pa jwenn li menm. Patnè m te di desann nan, misye kole nan wòch. Pa anlè, menm tèt li yo pa wè. M te di misye desann. M a pral di yon bagay, lemonn frajil. Lòm pa ka fonksyone dan lemonn san Bondye.